Bonjou, bonswa a chak fanatik Nini PR, mwen salye nou. Jezi renmen nou anpil e l pa lwen pou l retounen. Medam, mwen pote yon ti videyo pou nou jodi a, men jis avan mwen rantre nan videyo a, fò m di mèsi a chak moun ki toujou la pou mwen, ki toujou abòne, ki toujou pataje, ki toujou kite yon kòmant pou mwen. Mwen di nou mèsi anpil. Videyo nou gen pou jodi a, mwen gen yon zanmi m ki toujou di m cheve l ap rache, cheve l ap kase. A chak fwa l antre peny nan cheve l, li soti ansanm avèk cheve. Mwen te deside prepare lwil sa pou li paske m konnen l vrèman bon, li vrèman efikas. Men kòman m te prepare lwil la, mwen te pran lwil oliv, mwen mete lwil kokoye, men mwen te mete pi fò lwil kokoye, mwen mete yon ti kal lwil oliv. Apre sa, mwen mete 3 kiyè jiwòf, mwen mete 4 a 5 grenn lay ladan l. Mwen kite l repoze pandan 15 jou. Apre 15 jou, mwen koule l. Lè 15 jou a fin pase, lwil la prè pou sèvi. Nou fè l medam, li vrèman bon. Ou menm ki bezwen kanpe cheve w k ap kase, cheve w ap rache, ou pa ou bezwen fè l pa rache ankò, nou prepare lwil sa. Li vrèman bon, li vrèman efikas, men li vrèman enpòtan pou nou kite l pandan 15 jou avan nou sèvi ansanm avè l. Medam, se jis sa m te pote pou nou apremidi a. Mwen p ap tèlman rete anpil, paske ti videyo a vrèman kout, men mwen wè l te vrèman nesesè pou m pataje l ansanm avèk fan Nini PR. Pa bliye medam, Jezi renmen nou anpil e l pa lwen pou l retounen. Asèpte l, mete l nan lavi nou. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon pi bon videyo.